fèt la la, e sitou kesyon ke Bicha poze w an dirèk, ki kote lajan te soti? Ti kaka an. Bon gade, ban m di nou yon bagay menn. Mwen pa vin antre lan deba phtk, phtk k ap fè estrateji pa yo, ou konprann, kòmsi pou vin pase moun nan kaka. Epi dezyèm bagay, m pa janm ri lan malè moun. Ni m pa la pou m manke moun dega ni derespekte moun. Men ban m di w yon bagay Louko, m rele pou m di w grenn bagay epi m ale. M sèmante sou pitit mwen, 2 pitit gason m yo. Mwen King Kino, gran nèg que je suis. Lè m di gran nèg e pa lajan non, gran nèg de grande famille. Mwen pa zanmi Boulos. Mwen pa zanmi Dimitri. M pa gen biznis a Boulos. M pa gen biznis a Dimitri. M twouve w nèg trè frekan e pèmèt menm pou nèg di mwen King Kino ta pran lajan nan men boujwa santi malpwòp ki gen Ayiti yo. M pa moun sa a. M ap goumen pou Ayisyen depi lè m gen 18 an, Louko. M ap fè manifestasyon depi lè m gen laj 18 an. Se pa lè m atis m ap fè l. M ap fè manifestasyon Miami pou m retire Ayisyen nan kwonm. M ap fè manifestasyon New York pou m retire Ayisyen nan pwoblèm. Mwen Kino, pa t ap janm desann figi m al pran lajan nan men pyès kaka malpwòpte ann Ayiti. E nou konnen m, pa ranse avè m. M pa vle nèg ranse avè m. On nèg vle fè kapital politik ou, pran manman w a papa w fè l avè l. Men respè nou, paske m travay pou nonm nan, met respè devan non m. Paske m fè tout vi m ap goumen pou Ayiti. M fè tout vi m ap goumen pou Ayisyen. Si w moun fenk gen entènèt, ou fenk gen telefòn, ou pa t konnen, enben al konn kiyès ki King Kino a. M fè vi m ap chante pwoblèm Ayiti. M pa janm pase pèp ayisyen lan kaka. Sa di m pa vle pyès nèg vin itilize non m pou ranse avè m. M wè anpil nèg, yo gen estrateji bagay politik yo ap fè. Ou konprann? Petro, gade, ke m mande Bondye, m mouri jijman Petro Karibe ap fèt kanmenm. Kit mwen pa wè l, kit nou fizye Netty, nou fizye tout moun l ap fèt kanmenm, wè pa wè. Li pa fèt jodi a, l ap fèt demen. Ok, King Kino, King Kino, King Kino. Ban m repete pou nou ankò. Mwen, gade, mwen King Kino, pa pran senkòb nan men pyès moun ann Ayiti pou manifestasyon. Dayè, m t al revandike yon bagay ki nòb. M al revandike ensekirite, m al revandike kidnaping, m al revandike mizè nan peyi a. E se sa fokis mwen te ye. Yon manifestasyon gen òvè yon milyon moun, chak moun vin revandike afè pa yo. Gen de bagay m pa pral di la a. Gen de bagay m pa pral di, e petèt jou m pale ap gon tranbleman de tè. Pase lan reyinyon ke m a prezidan Jovenel la, gen nèg ki rele prezidan Jovenel, m pa akize pyès nèg ki andan la, gen nèg ki rele prezidan Jovenel k ap ba l tande tout sa m ap di lan reyinyon an. Pandan ke nèg yo lan ba m, y ap bwè lan kleren m, yo lan frijidè m, y ap bwè ji, nèg yo te ka anpwazonnen m. Nou trèt twòp Ayisyen, nou trèt twòp e n salòp twòp, nou malpwòp twòp. Respekte moun. Fò n gen diyite, fò n gen yon minimòm de desans, yon minimòm de diyite. Anvan n bezwen fè tenten nou, nou ranse a moun, ap fè moun kouri bri di m te pran lajan nan men moun. Pa janm pèmèt nou fè bagay konsa King Kino. E mande Izolan, mande Izolan, mande Bertho ki pral pale la si mwen King Kino janm nan koze lajan a nèg. Reyinyon fèt lakay mwen wi. Izolan rele m nou inisye yon bagay. Gen nèg ki vin fè kout rèd, gen nèg ki kouri lan wout, gen nèg ki te sou blòf, gen nèg, bon gen nèg ki voye siyati an mwen ki pa mete l wi. Gen atis ki konn kay Jovenel tout lajounen ki voye siyati yo nan petisyon an mwen ki pa mete l. Paske m pa t bezwen tout siyati sa yo. Men mesye, atis yo fò n pa malpwòp. King Kino, King Kino, King Kino, fon ti tande m non. Fon ti tande m non. Fò tande Kino. Men fò tande. Mais calme-toi, Kino, fò tande. Kino. Ok, Kino, anfèt, sa vle di ke ou konnen deja nan peyi a, pa gen manifestasyon ki fèt san lajan. Dayè, li ka petèt enfiltre pa lekip de lopozisyon. Lè di pa t gen lajan ditou, men la, lè n ap poze kesyon sou mayo yo, sou pannkat, sou, anfèt, son, mobilizasyon popilè la, w ap dakò avèk mwen, pa gen manifestasyon san lajan. Gen dwa pa t gen lajan nan nivo pa w. Èske se nou kouti. Èske se atis yo antre yo ki te koutize pou. Fon ti tann, fon ti tann Guido, fon ti tann Guido. Èske se yon enfiltrasyon sa l te ye? Louko banm reponn ou klè, mwen Kino pa janm gen bagay lajan menm ki gen pou a manifestasyon. Mwen menm ki Kino kap pale avèw la. M sonje yon lè m bezwen fè kèk bagay, nou fon kèt, mwen menm Izolan, Bèto, de twa lòt nèg ki la nou fon kèt, nou met lajan pa nou nan bagay la. Pase ide a, se pou n te pran lari e pwoteste kont ensekirite, kont kidnaping. Te toujou gen kidnaping, te toujou gen ensekirite, nèg te toujou ap vann zam nan ghetto. Se pa kounye a l fèt. Sa se te sa se te objektif pa m lan manifestasyon an. E se te ide pa m. Wi, gen anpil nèg enfiltre manifestasyon an. E sa k fè l pa t kontinye. Se lè nou wè yon pakèt dasomann k ap vin foure kò yo ladan l, ou konprann, k ap vin fè kapital politik yo ladan l, nou rale kò n, nou di, a, ann kanpe bagay sa, paske wout nèg yo ap fè pa wout n ap fè. Paske mwen m pa bezwen pouvwa. M pa bezwen pouvwa, menn. M pa bezwen plas politik tou. Ni m pa pral nan eleksyon. Sa vle di, m pa gen menm objektif avèk lòt nèg ki vle vin enfiltre ladan l yo. Apa on lè dimanch nou wè 3 cha nan manifestasyon, n pa rekonèt 3 cha yo. La seule chose, tande, m se zanmi w. Se sa sèlman m vle w konnen. M renmen w anpil. Amou m pa chanje pou ou. Tande, amou m pa chanje pou ou. But please, bro, please, bro. Tande. M ap pwoteje w. Gè pou gen rezon an. Non, tande, tande, tande. Gè pou gen rezon an, ou pa ka genyen m ni. Ok. Ou konn poutèt kisa? Paske, tande, non, tande, tande, tande sa m pral di w la. Gè pou gen rezon an, ou pa ka genyen m ni. Ou konn poukisa, cheri? Vous écoutez Matin Débat. M pa t fè w anyen. M pa t fè w anyen. Jiska prezan m ap ret tann kout fil la. Jiska prezan. Kout fil padon wi. Kout fil la. Non, pa padon an. Kout fil Joe. Sa k pase nou la? Kote nou rive la? E sa m t ap tann. Guys, m oblije al nan repetisyon m ale. Guys, mèsi anpil. Kenbe la, kenbe la. Bon bagay, bon bagay. Izolan, Bicha, Ti Joe, m pa kwè nou se des ennemis du président. Eben. You know? Donk, sa vle di ke demach mwen an, se jis pou m fè Ti Joe konprann ke je ne suis pas son ennemi e m pa kwè m ap janm lènmi l. Paske nou gen biznis ansanm. Ou konprann sa m vle di w la? So, m pa konprann poukisa toutakou Martelly joure manman w, ou m pran tèt ou met anba pye, anba pla pye w. Mwen menm ki just mande tou senpleman e kote kòb la ap soti. Epi kounye a la, pou nèg pa, pou pi fache avè m ke sa. E Martelly joure w pa di anyen. M ap chache konprann. Poukisa vre? Poukisa? E Martelly pa pi gwo jourè. M pi rèd ke Martelly lontan. Martelly wè kote m ap joure deja l met de men nan tèt. Mwen menm se machann pwason an m bay. Mwen machann pwason an m bay, dò. Nèg Gonayiv konn joure tou wi, fò m di sa. Nèg Gonayiv konn joure tou. Anpil, anpil, anpil. An bon lalo. Yo, men poukisa l al fè erè sa epi l panse se mwen k mayon fèb la epi mwen k pi frajil la? Eben, antanke atis, selon nou menm ki pi gwo konsèy nou te bay Jovenel? Pou li. Mentnan ekoute, kiyès ki sanble pi trèt la? Ant yon nèg ki te reyini, ki gen yon mo avèk atis parèy li, ki pa vini 2 jou anvan manifestasyon an, e misye pou koz, misye di mo wi l te di ke l te mande kòb, jamè misye pa janm di sa. Ce n'est pas vrai. Dayè pandan misye ap pale a gen yon pakèt moun k ap rele m nan telefòn, atis parèy mwen k ap di mesye, Bicha gen grenn. Men, ekout, c'est un comédien, mwen dakò l. Ekout, je n'ai rien, ban m di w. Jiska prezan m ap pale avè w la la, ban m fin di sa m ap di a, kiyès ki pi trèt? On nèg ki te pran on desizyon pou l te atache avèk on gwoup de atis ki pa la, on nèg k ap travay nan palè ki pa gen kouraj pou l di ke sa va mal, ke li pa ale nan on manch paske li atache avèk on klan, kiyès nan nou ki pa respekte modòd la la? Kiyès nan nou ki pi moun? Si n ap pale de moun jodi a, kiyès ki pi moun? Y ap pale de Kapwa, bon, I'm sorry, m frekante de Kapwa ki trè kouraje. Gen de Kapwa, m konnen yo fidèl a non yo, m konnen yo fidèl a who they are, kote yo sòti, eksetera, patati patata. Bro, w ap mal reprezante moun Okap la. Paske moun Okap, jisteman, si te gen yon moun ki gen de vizaj, e pa t sa l te ye. E te sa te youn. Kounye an, mentnan, ekoute. Now, Lè mwen rive anba a, ke mwen wè pankat, bagay, whatever, etc., m fè ak de prezans lan, yo pa janm wè m ankò. Next bagay ke mwen menm mwen di. Ou annik fin fè entèvyou a ke ou vin sipòte Izolan. Wi, egzakteman. Mwen monte sou cha a, m gade jan bagay la ye, m al devan cha a, mwen wè pankat, bagay, etc., m di, ah, kèt, opozisyon enfiltre nou. M di, bon, gran koken yo vòlè manifestasyon an nan men nou. So, m di, bon, mesye, m ale, m ale. Mentnan, lè Izo li menm vin ap fè dezyèm nan, m di, misye, tande, nou t ap òganize yon manch dèzatis, bro. La a jodi a, men nou sou dezyèm manch, m pa ladann. Ou te klè avèk Izo? Mwen di misye kareman, mwen di misye, yo, m panse ke n ap kite kad kote nou te ye a, demanch la, demanch nou an pa kòrèk. La kounye a pou n al antre nan yon kad politik. M pa gen wouraj politik, m pa gen bagay sa paske mwen se yon mizisyen.